Hello fanatik mwen yo, kòman nou ye? Vin tande ti vwa sa, nou gentan konnen se Rosie. Waw, timoun. Kèk jou wi nou pa tande Rosie, kèk jou nou pa wè m, nou pa tande m. Malgre nou tande m wi, nou wè m wi, nou wè m sou lòt chanèl Jonalens TV a, men nou pa wè m sou chanèl pa m nan pèsonèl. Ou konnen timoun, n ap travay anpil, nou fatige pafwa lè nou vini nenpòt dizè, onzè nou vini, lè nou vini podyab nou tou fatige. Nou oblije al fè yon ti benyen apre sa, nou repoze nou. Tèlman fatige, anfen timoun. Nou travay di, nou travay anpil pou nou pote bon rezilta pou nou timoun. Waw. Si nou wè nou pa tande Rosie, se pa fòt mwen. Paske travay yo anpil, anpil, anpil timoun. Mwen fè ti videyo sa pou m reponn a kèk kesyon. Mwen wè yon fanatik ki mande m kisa Black ye pou mwen. Bon, ok, pou m byen di w, Black se yon frè li ye pou mwen paske nou nan staff ansanm, n ap travay ansanm paske nou tout nan staff la, se frè ak sè nou ye, se yon sèl fanmi nou ye. Se frè ak sè nou ye paske n ap fonksyone ansanm, nou se yon fanmi. Ok? Pou moun k ap mande m pou Chrissy yo, Chrissy pa la pou moman. Chrissy fon ti deplase tou piti, mwen panse l ap retounen trè byento. Pa lontan, n ap sezi wè Chrissy ateri sou nou. Ok bebe m yo? Mwen panse nou konprann mwen pou kesyon Chrissy a avèk pou kesyon Black la. Ok bebe m yo, apre sa, kòman nou ye? Kòman aktivite nou te pase? Kòman tout bagay ye? Nou anfòm? Kòman nou te enjoy nou nan epizòd 37 la? M konnen nou pare tann. Nou pare ap tann epizòd 38 la. Hay! Nou mèt ret tann wi timoun, pral gen plezi, pral gen bagay nan epizòd 38 la. Hay! Sa m wè k pral gen, m pa ka pale. Epizòd 38 sa, pral gen pwoblèm wi. Pral gen bagay wi. M pa konn sa Garo pral fè, m pa konn sa l pral di. E li k konn sa l pral fè a dyab la. O dyab timoun, bagay yo anpil pou Gayou wi. Bagay yo anpil nan men Gayou wi. Antouka timoun se yon plezi pou mwen aswè a, m di fò m pase wè nou paske kèk jou m pa pase wè nou. M te met yon ti videyo, m te pòs yon ti videyo, m te di nou poze m kesyon nou vle. Sou kesyon Black, sou kesyon Chrissy, m deside reponn nou aswè a. M panse sou dosye Chrissy e Black la, m panse nou alèz. N ap eseye konprann mwen paske m di nou Chrissy ap retounen byento. Ok bebe m yo? Apre sa, m panse nou alèz. Antouka timoun, pa ret tann epizòd 38 la. Paske sa m wè k pral genyen nan epizòd 38 la, p ap gen bouch ki pou pale. P ap gen bouch non. Bagay yo anpil, bagay yo ap trè egzajere pou Gayou. Bagay yo ap egzajere pou li anpil, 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 anpil. Antouka, depi timoun mande gonbo cho, tankou granmoun yo, se nan pla men w ba li l la. Men Gayou te mande kalalou cho a, yo ba li l nan pla men l, ebyen l ap reziye l, li kenbe l, paske bagay yo pral grav pou li. Bagay yo pral grav pou li. Se chita tann, sa k pral genyen, m kwè epizòd 38 la. Petèt li ka bay, mèt di, ann di jedi, petèt jedi timoun. M kwè sa wi, jedi. Paske w konnen semèn sent, tout moun pral enjoy yo, sa k fanatik rara pral enjoy yo nan fanatik, nan rara. Sa k pral enjoy yo nan lòt ti aktivite yo pral enjoy yo. Mwen m pa fanatik rara mwen. Mwen menm m ap enjoy mwen lakay mwen, avèk fanmi m, bagay yo, nou cool. Apre sa, tout lòt moun ki pral nan rara pral enjoy yo. M konnen gen anpil fanatik ki fanatik rara konsa tou, gen anpil ki fanatik Bondye, m konn sa. Ebyen, timoun, mwen panse, apre epizòd 38 la, nou ap pran kèk ti jou repo. N ap pran kèk ti jou repo. Apre sa, pou nou reprann travay nou ankò. Ok, bebe m yo? Se te yon plezi pou Rosie te pase wè nou aswè a. Ok bebe m yo, bizou. N ap wè m ankò nan yon lòt videyo.